Èske kòman nou ye? Nou konn sa l ye deja, avèk nou se kapitèn nan, Dello Haiti. E m pase di nou, pou moun k ap ekri m k ap di, apa se yon lòt pwodiksyon ki travay pou nou. M ap fè nou konnen ke se pa yon lòt pwodiksyon, se toujou menm nou menm nan. E nou potko vrèman bay pwodiksyon an yon non. Nou te jis mete yon non konsa o aza. Alò nou vin chita sou sa e nou vin jije nesesè fòk nou bay yon non stab. Nou kenbe Rod la ki se Rod Production. Nou mèt monte YouTube nou tape Rod Production. E chanèl sa li menm li pral disponib pou pwodiksyon an. E nou wè se non pwodiksyon an li pote tou. Pandan nou menm ki sou Dello Haiti an tou fè yon kout pye sou Rod Production an paske pral gen anpil bagay ki pral vini pou li. Avèk nou la Maestro Maxi. Plek, plek! E Kaptenn Dello, nou konn sa l ye deja. M pa konn si Maxi ap di nou 2 mo. Petèt se sa m te pase di nou jodi a. Ret konekte, n ap jwenn sa k pral vini. Plek, plek! Fanatik yo, kòman nou ye? Bon, jan nou konnen nan, se Maestro Rodriguez. Se menm nou menm nan, menm staff Rod Production an. E nou k atè a. E nou k atè a. Anyen ankò non. Anyen ankò non. Nou konnen gen moun ki p ap kontan men. Bon, mezanmi, nou konn jan l ye deja. Nou konnen depi nou bezwen bèl imaj, se pase sou Rod Production. Depi w bezwen bèl imaj, ou pa bezwen fè lòt kontak Rod Production, n ap ba w bèl imaj. E pa bliye pase sou chanèl Dello Haiti a, nou gen yon bèl feyton k ap difize la, nou konnen nou konnen n deja. Nou konn sa l ye deja. E move kondisyon, pase abòne epi tou pase tcheke Rod Production an, jan l ye a, nou konnen n. Plek, plek! Plek! Aprè move kondisyon an, nou genyen Dil la konplike k ap vini. Oh, pwojè serye, pwojè serye. Pa abòne pou n pa rate pwojè sa, paske ap gen bagay fanatik yo, ap gen bagay. Yeah, avèk nou se te Dello Haiti, kapitèn nan, lòm nan. Epi Maestro Rodriguez. N ap rekwaze. Baw!